Wi, pou n mande Senyè a gras pou n kapab grandi espirityèlman. Paske gen anpil bagay m ap tande, m santi espirityèlman gon fayi. Gon fayi lakay kèk sèvant sèvitè de Dye espirityèlman paske gon fason ou wè yon moun ap pale avèk ou, gon jan ou wè yon moun li prezante w, ou wè l ap esplike w yon seri de bagay, ou santi gon feblès. Paske nan Mak 16, le vèsè 15 a 18, Senyè a k ap pale. Li di yo ale toupatou sou latè, anonse bòn nouvèl la bay tout moun. Moun ki kwè epi ki resevwa batèm va delivre, men moun ki pa kwè va kondane. Moun ki kwè va fè mirak, y a chase movèzespri nan non mwen, y a pale lòt lang, y a mèt kenbe sèpan, yo ta mèt bwè pwazon, anyen p ap rive yo, y a mete men sou tèt malad, moun malad yo va geri. Men nou wè gen anpil moun legliz ki pran grenn vèsè sa a, ki se Mak 16, le vèsè 18. Yo ta mèt kenbe sèpan, yo ta mèt bwè pwazon, anyen p ap rive yo, y a mete men sou tèt moun malad, moun malad yo va geri. Men, m sonje nan Oze, m pa sonje se Oze 4, m pa sonje vèsè a, ki di pèp Bondye ap mouri paske yo pa gen konesans. Men, frè m ak sè m yo, vwala ke gon bagay ou chwazi fè ou gen konesans de li. Ou tande pale de li, bon, menm lè ke ou pa ta kwè sa k ap di, men daprè relasyon a Bondye, ou ta pran sa ke w priye, ou al kote Bondye pou mande Senyè a direksyon. Pou l kapab oryante w nan sa k ap fèt la, nan sa k ap di yo. E pou l kapab montre w ki sa w dwe fè, paske se papa w li ye. Se li menm ki te kreye w. E akoz san ki te vèse sou le bwa di Kalvè, blesi nou yo te geri. Maladi nou te geri akoz de san ki te vèse a la kwa. E menm si ke w ta malad, ou ta gon pwoblèm, paske nou pa di w ou p ap malad, men antanke sèvant sèvitè de Dye ki gen relasyon avèk Senyè a, ou malad, ou konnen pou w al kay doktè Jezi ki se papa w, ki te kreye w, ki konn tout pati nan kò w, ki konn tout nè w yo, ki konn tout kolonn vètebral, tout venn nan kò w yo, e ki kapab, anfen, enfiltre san l, enfiltre, en, pou l kapab rantre nan ou menm, pou l kapab fè w operasyon, ou di mwens pou l kapab, anfen. Sa vle di ke frè m ak sè m yo, gen de bagay, espirityèlman, ou sipoze fè l. Ou sipoze fè l. Men, pa di m pou w konnen yon manje gen pwazon ladan l. Menm si w konnen pwazon an, li p ap touye w sou le chan. Lè w fin manje l, ou p ap mouri touswit. W ap manje l o non de Jezi, w a gentan fè yon rès ti tan. Frè m ak sè m yo, frè m, sè m, zanmi m k anndan legliz yo, ann pa pale tankou, ann pa pale tankou, anfen. Paske langaj sa yo, yo gen feblès ladan yo. Langaj yo gen feblès. Pa bliye, levanjil se yon konba. Pa bliye, levanjil se yon konba li ye. E se si Satan ledyab te di l ap rasanble moun tankou gren sab bò lanmè, dèyè l. E pa bliye, Letènèl li menm li te fè konnen, e nan wayòm Bondye a, fòk ou moun ou kapab, anfen, mete w tankou ti bebe pou w kapab antre ladan l. E se si l ap minim ti pwen gen pou rantre nan peyi kote Bondye wa a. Men, frè m ak sè m, zanmi m, pastè Jack k ap tande nou, evanjelis yo, menm si l t ap 10 grenn moun, fè si pou di, fòk mwen kapab yon grenn pami 10 grenn moun sa yo ke Senyè a gen sou latè. Fòk mwen kapab yonn ladan yo, menm si se te de. Paske levanjil mande pou fè figi w di. Mete fanm sou ou, mete gason sou ou pou sèvi Bondye. Levanjil mande w pou kapab gen yon detèminasyon, yon konviksyon. Se pa tout ti bagay pou wè pou tonbe sou kòn manman poul k ap tonbe anba kòk. Paske anndan levanjil Jezi Kris la, li pa t janm fasil. Paske depi nan tan Jan Batis, wayòm Bondye a te toujou fòse. E se moun ki vrèman konn goumen, wi, ki konn goumen, k ap fè pati wayòm Bondye a. Ou menm ki deja pran vaksen, ou menm ki poko pran vaksen, pa ènmi a moun tande, pa fè diskisyon a moun pou vaksen, paske Satan ledyab ap jwe yon jwèt nan mond lan la. Ou bezwen pou trè trè pridan. Trè pridan. Pozisyone w zanmi m, frè m, sè m, ou menm ki se sèvant, sèvitè de Dye. Pozisyone w tande. Pozisyone w. Pozisyone w. Priye. Rantre nan lapriyè. Mande Senyè a gras. Mande Senyè a espri de rezistans pou l fè w gras pou w kapab reziste. Pou w kapab reziste nan mond sa a. Mande Senyè a gras avèk favè l. Mande Senyè a gras avèk favè l tande. Ebyen, n ap pataje yon ti ilistrasyon tou kout avèk ou. Te gen yon predikatè, yon sèvitè òm de Dye k t ap preche. Anndan mesaj ke l t ap preche a, ebyen, li te genyen yon ilistrasyon ke l te pataje. E ilistrasyon sa a, m ap pataje l avèk ou jodi a. Kote genyen yon sèvant ki grangou. Li fè plizyè jou li pa manje. Li vrèman grangou. Men, li pase kay yon zanmi. Ebyen, zanmi an te gentan fin separe manje. Te rete ti graten, ti rès nan chodyè a. Tout moun te gentan jwenn manje yo. Ebyen, lè l parèt, zanmi an te fè l konnen ke li pa t konn si l t ap vini. Men kanmenm, l ap fè yon ti degaje l pou l wè sa l ta jwenn pou l ba li. Ebyen, zanmi an te fè tout efò. Li te pran ti graten ki te rete mele a ti kras diri, li mete l nan plat. Li mete sòs pwa, li mete sòs. Epi l fè zanmi an chita yon ti kote nan kizin nan bò kote l la, epi zanmi an ap manje. Ebyen, frè m ak sè m yo, zanmi an te grangou anpil. L ap manje, l ap manje, l ap manje. Lè l fin manje, li santi l byen. Li santi vant li plen. Men ou konnen yon bagay? Lè l leve pou l ale, frè m ak sè m yo, ebyen, tout rad li sal. Ou konn sa k fè rad li sal? Manje a zanmi an te ba li a. Bòl la koule. Wi, bòl la koule, sòs pwa, sòs melanje vide sou rad li. Ebyen, lè l te vin wè rad la sal, lè sa vant li gentan plen wi. Vant li gentan plen, li fin manje, li rasazye. Ebyen, li pral kalkile kòman l pral pran lari an a rad la. Kijan l pral fè sòti a rad sal la? Wi, zanmi an delivre l se vre. Li sove l anba grangou a se vre, men li ba l on domaj. Domaj li ba li a, rad la sal. Ebyen frè m ak sè m yo, se menm jan pou ou menm ki se sèvant sèvitè de Dye. W ap sèvi Bondye, ou pè soufri. W ap sèvi Bondye, han, ou pè travèse chemen ki vrèman difisil la pou kapab fè pati de wayòm Bondye a. W ap chèche wout ki sou kote pou kapab epanye w de sa w wè k ap pase sou wout la. E pa vre? Men pa bliye, ou gon moun ki devan. Ou pa fè wout la tou sèl. Ou gon moun k akonpaye w nan wout la. Amen. Wi, ou gon moun k ap oryante w nan chemen an. Ou gon moun k ap oryante w nan chemen sali an. Poukisa w oblije fè bak? Poukisa w oblije fè lòt chemen kwochi, hein, pou al kase zòtèy pye w? Ebyen, ilistrasyon sa a, ou menm k ap tande l, fè yon ti reflechi. W ap byen manje, w ap byen bwè, ou nan liks, ou konfòtab. Men reflechi, èske sa w fè a oubyen sa w ap jwi yo la, èske yo nan volonte Bondye? Si yo nan volonte Bondye, tout glwa pou Senyè a. Si Senyè a pran plezi nan sa, tout glwa pou li. Men si Senyè a pa pran plezi nan sa, ou bezwen pou chanje rad la wi, rad la sal. Ou bezwen pou chanje l. Bondye beni w. Ebyen zanmi sa li manje vre, li byen bwè se vre, men l ale a rad la sal. Paske li pa t wè, li pa t kontwole. Pandan l ap manje a, li pa t santi ke gon bagay k ap fèt. Li pa t santi si gon sòs pwa, sòs ki te melanje, k ap vide sou rad li. Ou konn sa k fè sa? Grangou a. Grangou a fè l pèdi bon sans, bon konprann.